Bonjou Laprès Pale, Laprès an liy, Laprès fotografye. N ap felisite nou pou gwo travay n ap fè nan peyi a e sitou nan depatman Sid lan. Chapo ba pou nou mesye dam. Nou salye tout pitit Okay ki ap sakrifye yo pou vil la e pou menm andeyò vil la. N ap di tout pitit Okay mèsi, yon gran mèsi, ki te kontribiye nan GoFundMe ki te fèt pou mouvman Okay dwe pwòp la sou ki nan dat ki te 10 out 2022. GoFundMe an ki te fèt sou direksyon Wawa Zòn avèk Medya Nou. Nou te rasanble nan GoFundMe an 3116 dola US e yon sware retwouvay ki te fèt nan Kanada 745 dola US, ki vin totalize 3861 dola US. Ak lajan sa a, nou achte yon moto 3 wou, 7 pèl, 7 bouwèt, 12 pèl, 12 rato, 2 kòn sekirite woutye. Jodi a nou pote yo lan lameri, ki se premye enstans ki responsab vil la, ki responsab zòn deyò yo, seksyon kominal yo. Materyèl sa yo, se pou pwòpte vil la, seksyon kominal yo, tout zòn avwazinan lan vil la. Pou nou ka viv nan milye, nou pa ka viv nan milye ki sal. Nou konnen salte, se ti frè ensekirite pou sante nou. An nou fè vil la bèl, an nou fè peyi nou bèl, an nou fè tout zòn yo bèl. An nou di, Okay dwe pwòp, e fòk Okay pwòp.